Yeah, man, so, jan di la, man. Poukisa anpil atis nan HMIC dwe di la pou yo vin regrèt, man. So, m ta pral gon viktim de sa la, ki se Trésor, ki te siyen yon kontra la tou, man, ke kontra pa ka pa t respekte pandan misye fin fè pati pa l la. E nou ta pral pran egzanp sa avèk misye, nou ta pral poze misye kèk kesyon pou nou wè sa k fè sa. Bon, domaj, misye gen ti difikilte teknik, man, sa pa ka fèt. E jan m di l lan, man, m pa pral pale de seri de kontra lòt moun te genyen, but, man, nou wè sa repete anpil, jan m di l lan, nou wè Anie Alerte vire an zile, e kote l pa ka itilize non Anie Alerte la, which is ki se non l, akoz de yon kontra l te siyen. E nou gen, ou konprann, e Felicia te nan yon sitiyasyon konsa tou, avan l t al jwenn ak Tyas Laguerre. E nou gen, kòman demwazèl la rele ankò a, man, li te ansanm avèk Reginald Georges ansanm, apre sa, li vin ansanm avèk Erwin Papillon, Danola. Bagay sa te fè yon gwo diskisyon nan space, jiskaske pou kontra te ka delete. M pa konnen kisa k fè Papillon, Erwin la relache li. E Trésor Gang la, kontra koupe pou misye, kounye a la, misye pou kont li, misye ka di l se yon atis endepandan. So, bon, m pa konn ka pa misye a sa k fè kontra koupe oubyen si se moun ki te siyen l lan deside release li. E kiyès ankò? Nou gen Will Dre. Will Dre se misye ki fè Tande Blo. Yeah, misye gen yon bèl ti mizik ki t ap mache anpil sou TikTok, man. Misye te siyen ansanm ak T.O.G Record. Ou konprann? But kontra pa respekte ankò tou. Ale nèg yo fè pati pa yo a, epi moun k ap delivre a pa fè pati pa yo a. Epi lè nèg ap plenn, gen beef. Ou konprann? So, m pa wè pati negatif la sèlman, man. Men se plis solisyon pou m pote, man. M ap di tout jèn atis pran sa. Blogè yo koupe l lage l, man. Anvan on nèg vin fè w pwopozisyon, man, ou se yon atis, oubyen kèlkeswa moun nan, man, k ap fè biznis ansanm avè w la, man, li vin avèk yon kontra, man, ou menm li kontra. Chèche konprann kontra, epi kounye a la chèche yon avoka. E gen plizyè tip avoka, man. Si w se Ozetazini, chèche yon avoka biznis, man, avoka biznis pou li kontra. An menm tan tou, ou ka chèche yon entertainment lawyer pou li kontra. Si w Ozetazini. Si w ann Ayiti, eseye fè kontak ansanm avèk yon, m panse gen avoka sa yo tou, man. Ou konprann? Moun avoka ki fè dwa administrasyon yo, man. Sa se youn. Epi gade si w ka jwenn yon avoka tankou la Ozetazini ki travay an duo ansanm avèk yon avoka ann Ayiti ki pou fè l konprann when it come to de seri de tèm, when it come to entertainment law, man. Anvan w siyen nenpòt bagay, man, antanke mizisyen, man. E kontra, anvan w siyen l tou, se yon biznis negosyasyon li ye, man. Ou ka retire ladan, ou ka mete. Si moun nan mete yon bagay ou santi ki pa t nan avantaj ou, ou ka negosye pati A nan kontra a. Ou ka negosye pati B nan kontra a. Ou konprann? Ou ka negosye pati 3, pati C nan kontra a menm. Ou konprann? Ou ka di moun nan konsa, hey, ann bay egzanp, gen de kontra m wè menn, moun nan mande atis la 30% nan streaming li menn. That's kinda crazy. But ou ka mande li, ou ka mande li, tande, moun nan mande 30% nan booking li, li mande 30% nan sa atis la ap antre menn. Which is, kontra Danola te sou entènèt la, nou tout te ka wè l. On bagay konsa menn. But this kinda crazy. M pa gen pwoblèm non, antanke atis. Ou te ka di, ok, m pa gen pwoblèm non, pou gen 30% ni nan booking mwen, ni 30% nan streaming mwen. Èske w ap mete 30% tou nan pwodiksyon mizik la tou? 30% w mande a, èske w ap mete, konbyen pousan w ap mete, like, nan mizik la tou lè w ap pwodui mizik la? Egzanp, pwodisè, lè w ap peye pwodisè pou fè mizik la, studio time, vizyèl la tou, videyo a tou. E negosyasyon li ye, menn. Pa gen fè kado ladan, menn. E sa k fè w ap wè Ozetazini, anpil record label, w ap tande yo pale yo own master, own master, own master a se kisa l ye, menn? Record label la peye, li ba w bidjè a, menn, li peye pou tout bagay, menn. Apre sa, l kenbe mizik li, menn. Mizik la e pou li li ye. pandan peryòd kontra w la. Kounye a la, ou menm ki pou fè yon jan, si w te siyen pou 5 albòm pandan 5 an, fò w demele gèt ou antanke atis pandan 5 an pou remèt 5 albòm sa yo la, epi tou, ou tou konnen la, albòm sa w remèt yo la, men, yo pa t pou ou ankò, men. Ou remèt sa w te gen pou remèt la, paske w te gen yon bidjè, te gen yon kòb ki la pou sa. Sa vle di, ou menm si w vle mèt li kounye a la, ou ka negosye avèk record label la pou w achte master a. So kounye a la ou pral mete kòb ou deyò, ou di, ou konnen yon bagay man, m ap achte master mwen vin mèt li. But w ap wè anpil moun tou piti man ki pa gen volim kòb sa pou achte master yo back, kisa yo fè? Yo vann record label yo master yo. Epi kounye a la, yo ret endepandan, kounye a la, nouvo albòm yo pral sòti a, yo pou mèt yo. Egzanp, ou tande Future vann master l pou konbyen milyon, ou tande sa vann pou konbyen milyon, li vann sa pou konbyen milyon. Yeah! Konsa menm. Paske lè record label la siyen w Ozetazini, nan gran peyi yo, yo menm ki peye studio, yo menm ki peye producer, yo menm ki peye writers, moun ki ede w ekri mizik, se yo menm ki peye jere distribisyon, epi yo kenbe master, epi yo kenbe pousantaj yo menm. Epi ou fè myèt sa w gen pou fè a. Kounye a la, ou menm antanke atis ki sou kontra lè konsa, ou pral wiye label man sou cho, sou kontra w, sou endorsement deal ou. Ou konprann? But la majorite fwa, nou menm nan kominote nou an, nan HMI la, nou jwenn de seri de manager investment, investor ki swadizan manage nou epi li envesti nan nou. So, kounye a la, pou l ka jwenn retou sou kòb li a, piti man, nou konn market nou an, kisa l ye, pa gen royalties, pa gen anyen. Se streaming sèlman ki genyen, apre sa, booking. Mande pou l tire kòb li yo nan sa. So, ou menm kounye a la, si manager sa a, li pa peye studio, li pa peye video, li pa peye producer oubyen beatmaker k ap ede w ki fè bagay sa yo, kounye a la, on top of it, li vle pran kòb la, ou menm ki demele gèt ou, chèche sponsor pou fè afè w pou kò w. Epi kounye a manager sa vin mande pou l touche nan bagay sa yo. Hey, m konprann ou, kounye a la, nou oblije dedouble, men. Men Trezò. Trezò retounen la, man. So, m fin ba Trezò. Yo frè m. La, Trezò. Ki jan nou la, eh? Gen yon ti pwoblèm, men nan entènèt lan, man. Nòmal. Yeah. So, m panse tout moun tande, man. M panse tout moun konprann mwen, man. Like, sa m t ap di yo, man. So, anvan w siyen nenpòt kontra, man, yo, fò moun ki konprann biznis lan gade l. Yeah, ban m fè yon mute Trezò. Yeah, anvan w siyen nenpòt kontra, man, business wise, man, fò moun ki konn. Yo, a ki la, bro? Non, nòmal, nòmal. Poze, talè, bon, m fin fini sa m t ap la, yon rezon m t ap. So, on moun, man, like, anvan w siyen nenpòt deal ansanm avèk on moun, man, moun nan vin yon kontra ansanm avè w, pèmèt li kontra, epi fò avoka li kontra, epi eseye negosye kontra, pou nou tout moun sòti ganyan ganyan, man. Yo, Trezò. Yo, Trezò. Yeah. So, a di la, gen anpil mizik nan tiwa, but mwen potko ka lage yo la akoz de kontra te gen, ou te sou li a. Non, m poko ka fè way la nan moman. Paske gen anpil mizik m te gen avèk Avèk kiyès? Ou tande m byen kounya? Non, m pa tande w byen menm non. Gon mizik nan background nan, epi m on ti jan tande kote w ye a gen eko baz. Bon, bon kote w ye a la. Gon bri la menm. E bri a m t ap evakye k fè m te desann anba. Men lè m anba, lè m anba entènèt lan pa bon. Ah, eben, ou nòmal la. Eben, ann aprese, n ap fè l konsa, eh. Men avanse pipi kamera. Yeah. Jan w t ap di a, mizik yo pa, ou pa mèt mizik sa yo gen la yo kounye an, paske ou te toujou sou kontra oubyen kisa? Gen anpil mizik mwen own yo, e pou mwen yo ye, jiska prezan, gen mizik m te prepare akote, lè m te wè kòmsi kontra. Yo, m pa tande w la non, yeah, kounya m tande w. Ou pa tande m? Kounya m tande w, kounya m tande w, yeah, ou mèt pale. M di konsa. Mizik kòmsi m te genyen M te gen mizik yo, m pa t fè yo sou non label lan. Pandan label lan t ap bay ti pwoblèm, ou konprann sa m vle di w lan, m te gentan wè pwoblèm yo, m te gentan ap travay apa mwen menm. Oh, ok, ok, ok. Sa vle di, mizik sa yo vin mizik pa m, yo pa t fèt sou label, paske label pa t menm okouran de mizik sa yo. Men nan kontra w te siyen an menm, label la kisa l t ap pwodui? Li t ap pwodui videyo, li t ap pwodui mizik yo? Yeah, label lan t ap pwodui tout bagay. Label lan t ap pwodui tout bagay, paske label lan, se son, kòman m te ka di sa? Avan tou, se yon staff management ki tou vin gen yon lòt estrikti label anndan l. Ok. Kounye a la, m te vin monte sou kontra a, apre sa, tout mizik yo ki set up pou m lage, kounye a la, se de mizik ki pa m e ke m just rete videyo pou m te ka annik frape travay epi pou m te ka lage, paske mizik yo la. So, se la ou vin santi ke label la pa kenbe pwomès yo, right? Non, label la pa kenbe pwomès yo. Ou konnen kòman bagay yo ye an Ayiti. Moun yo toujou pran jèn atis, yo toujou pran jèn atis pou aki, ou konnen depi nèg la, yo met nan tèt yo, e pa tout jèn atis ki konn mizik lan, men gen de nèg tankou m ki fè de rechèch. Mwen p ap konn tout bagay sèt, men mwen gen entènèt lan la, frè m. Alèz. Entènèt lan la, menn. Entènèt lan se yon lekòl li ye. Ou edike tèt ou, menn. Yeah, gen de bagay m pa konprann, m al aprann. E konn kòman yo fèt. E mwen menm mwen konn dwa m tou. But men, talè, pou m pa wè l yon sèl bò. Sa vle di, nan pati pa w la, ou respekte tout sa w te gen pou respekte nan kontra a. But se pati lòt, pati advès la ki pa respekte sa pou yo te fè when it's come to you, right? Klèman. Paske sa, kisa m te respekte tout estrikti yo, tout konsiy yo, m travay, m bay mizik. Lè m fè mizik ki swadizan kòmsi poko rive sou staff management lan, m retounen nan studio, m travay, sa k pou korije, m korije yo. Ou konprann? Men staff la ki te peye studio, ki te peye beat, ki peye tout bagay nèt. Non, but se sa yo ki te pran yo an chaj. Ok. Se sa fè mizik ke m te kreye an atandan kòmsi pandan m ap frape ansanm yo, se mizik pa yo li ye, paske se enstriman, le studio, tout bagay. Ok. M la? Ou la, but m pa wè w, m pa wè w. Ranje kamera. Ou pa wè m byen. M pa wè w menm, m pa wè w menm. Ou wè m la? Yo, ou oblije desann pou remonte la. Ou oblije desann pou remonte la. Yeah, wè sa m ap di nou sa, wè sa n ap pale a la. So basically like, gon pati record la fè travay pa l la tou menn. So sa vle di a studio, tout bagay sa yo, yo te pran sa an chaj, yo jere sa pou misye. So kounya la, nou pral gade pati vizyèl la, la, si pati sa pa t respekte. Epi kounya la, sa k fè yo potko mete pwojè a deyò, bon, gon bagay tou, record label la te ka santi yo poko jwenn mizik ki ka dekole misye a tou. Sa yo tou, yo pa. E sa fè m di w fò m ta tande de bò yo. Ò, m fin tande tout pati sa yo, epi men m a pran konklizyon pa m, m a fè konklizyon pa m. Yeah, ou la? Yeah. Yeah, yeah, yeah. Kijan sa? M ap met yon kas nan zòrèy mwen la pou m te ka fasilite kominikasyon an, men. Yeah, yeah, yeah. Ou dekonekte sou li. Yo, m tande w nòmal, but men m pa wè w, man. M pa wè w. Ok, kounya m wè w la, baz. Ok, bro. Sorry. So, kounya, ou tande m? Ou tande m? Yeah, m tande w. Tande. Sa vle di a la, pati anrejistre mizik, pati beat, label la te jere sa. Kounya e pati vizyèl la. Avèk pati pou mete w deyò, tankou pwomosyon ba yo, sa k rive la. Yo, se la tout bagay la pral vini, man. Se la pwomès yo pa t respekte. Imajine w, man, e ou ka di kòmsi ou nan pwodiksyon, w ap travay, tout sa ou bezwen, tout sa yo mande yo bay li an tèm pwodiksyon, e prensip yo respekte. Chak lè, chak pou videyo fèt, chak lè pou gon lòt bagay ki fèt an tèm de pwomosyon, lòt depans, pa janm gen anyen k fèt menm. Se toujou son pawòl, son pawòl, son pawòl. Ou konprann mwen? Yeah, m gentan wè. Paske like, lè w vin rive tankou la pou mete tep ou deyò, tankou la, on EP ou Alèz. Ay di ke la, bagay yo kòmanse gen ti pwoblèm. Yeah, kounya la, gen lè mwen menm m deside fè tande vwa m, se kòmsi m pa gen aksè pou m pale, men se kòmsi se, kòman m te ka di bagay sa menm, e rete w rete avèk mèt lebèl, ou konprann sa m vle di w lan. Men mèt lebèl lan, menm, misye konn tèt li, e m pa bezwen site non l, but li gen plizyè jèn ki fè menm bagay lan menm. Imajine w m pèdi 3, prèske 3 zan nan karyè mwen menm. E m te gentan sou yon bòn pis menm. Yeah. M te gentan ap travay, m te gentan sou yon bòn pis, m sòti yon videyo, m ta pi vit m ap fè. Se pa rapò avèk jan peyi an vin tounen an kidnapin ki fè e kòmsi pozisyon Musca ki te nan Ayiti menm. Oh, yeah, Musca pa Ayiti ankò menm? Non, non, paske ke o studio a gen dèzane fèmen. Son bèl studio men, son bèl studio ki te konn ap pouse reklam, ki t ap fè anpil bagay, menm film. Yeah, men. Moun yo reyalize men. Konn Musca Production, e Pipo kounya, Pipo te la. Pipo still la, Pipo Canada. M ap shout out Pipo Beat men, gran frè m. Son gran frè pou mwen men, son nèg men m bay anpil respè men. E son nèg men m ap toujou temwanye rekonesans mwen anvè misye men, son nèg ki ban m respè, ki ede m tou nan sans mizikal e nan sans konseye tou antanke gran frè. Son nèg men. Toujou travay a Pipo, wi. Pipo toujou voye beat pou ou, tout bagay nèt, wi. Yeah, m toujou travay a Pipo. Bon, sa k vin rive la, m ka gen pwoblèm pou m travay avèk Pipo paske Pipo te nan pwodiksyon an tou. Nan, lè m ap delèse se pou m travay avèk okenn moun ki nan pwodiksyon. So, kounya la, pou m ka gad, pou m gad yon lòt bagay kounya la, man. So, kounya la, ou fini, kounya, kijan kontra fin koupe? Ou fè yon antant ansanm avèk nèg yo pou koupe kontra oubyen kisa? Frè m, kontra sa koupe, men. Wè, se tankou se yon pyèj, men. Kontra sa koupe, men, se gras a Pipo Beat, men. Paske vèsman sou tout sa yo te depanse, lè m te di m p ap kontinye, paske m wè se kòmsi se nan betiz y ap pase m menm, antanke yon jèn atis menm ki gen karyè devan l. E di sa k pi mal la menm, gen de seri de nèg k ap fè sa menm nan lebèl yo, yo toujou vle fè atis la pwoblèm nan menm. Kisa ou di? Pwoblèm mwen gen avèk sèten lebèl, swadizan lebèl, swadizan manadjè, men, yo toujou, lè kòmsi lè yo pa serye, yo toujou vle fè santi kòmsi se atis lan ki pwoblèm nan. Yeah, nou ap jwenn sa. Oh, hold on, man. M ap big up Jefferson Louis, man. Se pa men, man. Sa k ap fèt, man. Ekte m ba ou, man. Yeah, but, man, bon. Men gen anpil nèg, man. M jwenn anpil nèg, man, ki pa manager, man, men ki ban m push. Ki, bon, ok. But, men, tankou, talè, pou lè w t ap negosye koupe kontra, e deal la ou mande nèg yo, man, pou yo negosye oubyen kisa w te fè, man, ou just kite tan pase? Wi, m kite yon peryòd de tan pase, mwatye tan nan kontra a pase, e m te tèlman kwè nan vizyon ke nèg yo te pote an, e ke m te kreye ansanm avèk yo tou. E kontra a, m ret pasyan, m fè pasyans, m fè pasyans. Chak lè menm, m vin rete, m vin rive nan nivo ke manager a ki nan label lan, m vin oblije kòmsi nan tak o tak ansanm avè l. Paske gen de bagay, mwen m se yon nèg men, yon moun ka di m awogan paske si moun nan pa respekte moun, moun nan ap di m awogan. Paske pe enpòt moun ou ye a menm, m respekte tout moun. Se konsa manman m ye. Mwen respekte tout moun. M pa kwè moun ki ka rele w oubyen l ka monte sou yon rezo pou l di yo Trezò te ba l disrespè. Nah, m konn sa, brother. Yo, paske ou te sou yon bon lanse, men, paske ou sonje, nou fin lage mizik ansanm avèk Big Fat, tout bagay sa, brother. Rezo a anvayi. Nou te gentan panse ou next, ou konprann? Alèz! M pare, men. Mizik mwen ap fè gran kote, men. M gen, wi, gen Lè Legal a lepòk ki te sòti, men. Li gentan pase sou audio e SoundCloud, Pipo Beat. Instagram e Audiomack mwen se tèt chaje, men. Se 50 000 stream, epi anpil bagay k ap fèt. Bon, m poze kesyon, pou sa m pa wè sa yo sou chanèl YouTube ou? Record label la pran tout bagay sa yo nèt pou yo? Bon, m pa konnen menm. Chanèl YouTube mwen, sensèman, e jodi a m ap resi di sa kòmsi piblikman. Chanèl mwen an, m pa konnen kisa ki sou li. Se kòmsi type chanèl lan, ou type mizik mwen, w pa ta di se yon chanèl ki ghoste. Se kòmsi moun nan pa santre sou li pou l fè yon rechèch, li p ap jwenn li vrèman. Oh, so sa vle di tout videyo te sòti anvan yo la, men. Ou just kite yo konsa, konsa, se yon lòt chanèl YouTube ou pral fè. M gen videyo k just rete ki efase. That's crazy. So kounya la, ou pa sou kontra ankò, kounya la ou vin endepandan. So kounya se yon lòt bagay ou pral fè la nèt, wi, nouvo chanèl, nouvo tout. Se yon nouvo rebranding ou pral rebranding tèt ou la, eh? Non, m ap ka itilize chanèl lan, men m anvi refè yon nouvo chanèl, paske m santi chanèl sa yon ti jan kwense. Menm lè m gen anpil kòmantè, m gen anpil views, views yo pa monte vrèman menm, piblikman. Oh. So basically, a se yon lòt chanèl ou pral fè la, e pou lòt pwojè ou pral sòti yo, wi. M chaje pwojè menm ki nan mainstream, kòmsi 36 000 plays, 36 000 bagay, e 46 000 plays, K plays, e men lè w al gade yo kòmsi se yon lòt account, ou pa wè yo, se 1, 2, 3, 4, 8, 9 K yo ye. Ok, so basically la, kounya la, ou pral fè yon nouvo chanèl pou nouvo trezò k pral sòti a la, oubyen kisa w ap fè? Yo, m gen lenpresyon, m anvi fè sa, m anvi fè sa, e trè byento, trè byento, li pwobab pou l fè sa. Sa nan plan an. Kounya w endepandan, ban m poze w kesyon sa, kounya w endepandan, kilè w ap sòti kounya la, sa w te gen, pwojè w te gen, ou t ap travay sou kote yo? M gen pwojè ki, m gen anpil pwojè ki potko mikse. Ou konprann? Kounya la, m just chwazi sa ke m vle an, ou konnen. Pwodui, big up Enjenyè Mantal menm. Enjenyè avèk Fedi tou menm, Fedi M. M ap big up nèg sa yo menm, de enjenyè sa yo menm, se nèg ki sipòte m anpil menm. Anpil, anpil nan zafè beat menm. Kounye a la w deyò la, gen anpil atis ki deyò ansanm avè w la menm. Ou poko travay ansanm avèk atis ayisyen ki deyò yo? Oh, m chaje atis ki nou kwaze, kòmsi nou pale, tout sa. M gon atis menm, m ap viv kòmsi nou n ap viv nan prèske nan menm kay. Paske mwen tande l gentan ba. M pa konnen si w konn Murphy La Casa. Non, m poko konn misye non. Ki mizik misye genyen deyò a? Bon, misye gen chaje bagay. Ou tande bon mizik misye genyen ki te fè, men se yon feat li te ye ki te fè yon bèl love. E ou ka tande mizik sa, mizik sa pa ka pa rive sou ou. Mizik, verse misye a te fè yon bèl trending sou TikTok. La, li di, Rosa, wi, Se ka, wi, tanpri rele yo pou mwen, m pral pale. Misye, Yeah, yeah. Misye ap mache sou TikTok la, papa. Oh, wi, frè, oh, frè, e pa li yo. Nou ka wè misye te anonse yon mizik, e bat, e m anvi bat nan bendo a, dènye song misye lage lòt jou la. E m te nan videyo, m te nan videyo a, m te fè yon ti videyo announcement, malèt, mwen ki te avèk valiz nan do m, bagay. Oh, ok. Monchè, m wè gen ti jèn atis k ap monte la, sitou nan kominote rap kreyòl la menm. Fòk voye nèg sa yo monte anpil menm. So, ay sa, nan fen ane a la, n ap jwenn yon bagay nan men w oubyen kisa n ap fè? Ou la pou lòt ane, ou la pou 2026? Non, avan ane a fini, m ap frape yon bagay. Oh, ane a pa ka fini pou m pa frape, monchè. Jan m swaf game sa, man. M swaf game nan anpil wi, bro. Ki tranzisyon te ye pou ou menm de Ayiti a deyò la menm? Bro, sensèman, man, se pa yon bagay ki fasil, man. Paske, man, m se yon nèg ki, lè m te Ayiti, m te pent, man. Sa vle di m te toujou straight, m fè lari, m fonksyone, m fè biznis tou, ou konprann sa m vle di w la. Men deyò a yon lòt game li ye. Deyò a yon lòt game li ye, man. Ou oblije, paske bò lakay ou nèg yo vin pran l tou, oubyen kisa k pase? Paske m konnen Kriswa, Kriswa Oh, Kriswa, m ap big up Kriswa, man, e avèk tout fanmi m, man, zanmi m, nèg Kriswa parèy mwen yo, man, espesyalman nèg Zotif yo, e ekip plug mwen, man, m gen an ki toujou anba jiskaprezan, man. So, Kriswa, man, e zòn m leve, man. Se zòn m leve, man. Deja Kriswa mwen, m pase vakans lòt kote. M poko janm ret lòt kote. M pase vakans 3 mwa lòt kote. Vakans yon mwa, m konn ap fè yon 2, 3 mwa lòt kote, men m potko janm abite lòt kote ke Kriswa mwen. Men kijan tranzisyon te ye menm? Like, lè w rive deyò, man, ou wè bagay yon lòt jan kounya la, papa. Anyen sòti. Bon, mwen bagay yo. Bagay yo lòt jan, men si kòmsi gen de opòtinite ou gen la, lè w Ayiti, menm lè w gen kòb la, ou pa gen la. Paske la, gen plis posiblite pou kòmsi menm pou lwe yon bèl machin, pou lwe yon bèl kay, ou fè yon videyo, ou lwe 2, 3 modèl. Ah non, m konprann. Nan sans sa, nan sans sa, ou nan ti Miami, brother. Nan ti Miami ou ye la, brother. M p ap ba w manti, brother. I ain't gonna lie to you. But, men an menm tan tou piti, w ap gen bil menm jan avèk tout moun patnè, man. Paske reyalite a sa, man. Yo, bro, m te konn gen bil, men pa t bil sa yo. Bil chak mwa. Paske lè m te Ayiti, papa, men, gras a Dye, men, kay mwen kote m te ye, men, m te lakay mwen, m pa t nan fèm, men. Lè m te al nan fèm, se lè m te bezwen fè dezòd mwen, manman m t ap ban m chalè. Kounya la, papa, ou gen, M t al fèmen kay. M t al fèmen kay. Kay pa m papa menm pou m te ka fè dezòd. Kounya la, ou gen chak premye nan men w la, kounya la, frè m. Chak premye. Ou konprann? Lè m te nan, wè, sa, oh. Mwen m pa e premye non, e nan fen mwa, e nan moman bil la m ye la menm. Ou le 28, le 28 yo. M di w nan moman, m pa, m gen 2 jou la pou m frape mèt kay la. Fòk monchè peye tout bagay, kouran, dlo, tout sa. Pa gen krèk non, se jou pou jou, dat pou dat. Wi, pa gen m te, m ta, m ta e, m te a, m te o, m te u, non. Reyalite, manman. Yon lòt reyalite, man. So, Antouka, dja, e tèl monchè. Ban m 2 semèn. E lòt kote lakay ou?